Hello hello ma chérie, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la. Si ou menm se premye fwa w ap gade videyo nou, yon gwo mèsi a chak grenn nan nou ki abone, ki like, ki kòmante e ki toujou pataje ti videyo nou. Jan nou wè a, jodi an mwen pote yon bon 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 ti swen pou nou ke nou tout ap renmen, ok? M te mande nou pou nou te kapab devine, epi premye moun ki jwenn li an, l ap jwenn yon kado nan men naturallymati.com, ok? Donk, anpil nan nou te fè sa, e anpil nan nou te jwenn repons lan. Donk, toutolon de videyo a, m ap di nou ki moun ki genyen, ok? Donk, an nou pase nan ti videyo a. Premye engredyan nou se avwàn. Donk, se li menm ki engredyan prensipal la. Nou chwazi avwàn, mes amours, se paske li ekstrèmeman idratan akoz de vitamin B ki ladan l lan. Li aji tankou yon imektan, ok? Donk, sa vle di li rale idratasyon ki nan lè la, dlo, tou sa, epi li penetre cheve a. Donk, sa nou wè m ap fè a, mwen jis ap mete avwàn nan, epi m ap mete dlo ladan l, m ap mete l bouyi a fe dou, ok? Apre sa, m ap koule l tout bagay sa yo, m ap kite nou gade tout sa m ap fè, answit m ap pale nou plis de avwàn. Toujou sonje, pa met bagay la bouyi anpil, anpil, anpil. Ok, ma chérie? Donk, li repare cheve ki abime, li ranfòse yo, answit li ede yo ba yo volim. Lòt bagay ankò avwàn fè, li pote briyans nan cheve an, li ede yo kòmsi pou w kapab byen demele yo, tankou fè yo pi maleyab, akoz ke nou kapab konnen jan avwàn li menm li vrèman glise, tout bagay sa yo. Answit, e dènye bagay m ap di de li, li pote briyans nan cheve nou, ok? Donk, jan nou wè a, mwen te kite avwàn nan frèt, epi vwala, mwen pral blende avwàn nan. Donk, lè m fin blende li, m ap koule l, m ap koule l de fwa paske m vle koule l yon premye fwa avèk paswa, apre sa m ap koule l avèk yon twal. Donk, pou pa kite ankenn rezidi nan cheve a, ok? Donk, nou konnen se bagay ki pi pa bon lè w fin fè yon bon ti swen epi pou cheve w plen rezidi, pa bon ditou, ditou, ditou. Donk, pa fè parès pou nou pa koule swen nou yo. Ok, mes amours? Ok, mes chéris, lòt bagay m ap di nou, nou kapab wè pa m nan, li yon ti kras likid, men se konsa mwen te vle l, ok? Men si ou menm ou pa vle l twò likid, ou kapab ajoute mwens dlo lè w ap mete l bouyi, paske se pa yon bagay ki pran twòp tan pou li bouyi, pou li kwit, ok? Donk nou pral wè tou poukisa mwen menm mwen te fè pa m nan yon ti kras likid konsa, ok? Ok, ma chérie, m te reyalize m fè twòp, donk m pa t bezwen tout sa, m sere yon pati pou pwochen fwa m ap fè swen ankò. M ap jis friz li epi vwala. Nou ap ajoute kèlke kwiyè nan deep conditioner sa ke nou menm nou ap jwenn sou website mwen an ki se naturallymati.com. Donk se yonn nan rezon ki te fè mwen te fè swen an yon ti kras likid konsa, paske deep conditioner sa li vrèman, vrèman epè. Ok, donk se yonn nan rezon. Apre sa, si ou menm ou pa genyen deep conditioner, ou ka ajoute nenpòt lòt deep conditioner ou genyen, ou di mwens yon rinse conditioner, nenpòt sa ou menm ou genyen. Ok, mes amours? Apre sa, nou pral ajoute siwo myèl. Nou konnen jan siwo myèl li se yon imektan tou ki vrèman ede w avèk cheve w, li ranfòse, li anbeli cheve, tou sa, li pote idratasyon. Donk, brèf, nou ajoute yon ti siwo myèl. Apre sa, w ap ajoute yon lwil tou pou w kapab rann li plis, m te kapab di idratan toujou. Donk, nou ajoute lwil ke nou te fè dènyè fwa nan ti videyo m te pataje ansanm avèk nou. M ap mete l tou pou nou, pou nou kapab gade, nou jis ajoute li. Ok, mes amours, dènye bagay nou ap ajoute ki yon ti kras nouvo, se sa nou rele lecithin, ok? Kisa ki lecithin nan? Mwen itilize brand sa ki rele Sunflower Liquid Lecithin, ki se yon imektan natirèl nou te kapab di. Li ede w kenbe cheve an idrate pou yon ti kras pi lontan e li ede tou nan renouvèlman selil yo ki fè po n avèk cheve nou toujou rete an sante. E si nan yon sans ou vle grandi cheve w an sante, se yonn nan bagay pou w kapab itilize nan swen w yo. E si n ap remake nan plizyè nan pwodui ki vann sou website mwen an, n ap remake li genyen ladan l lecithin. Ok, mwen kwè menm deep conditioner an li genyen l. Ok mes amours, donk la nou pral bwase tout bagay pou tout bagay kapab fè yon sèl. Si ou pa gen yon batèz elektrik, se pa pwoblèm, jis bwase, bwase, w ap fè plis tan ap bwase. Men si ou gen yonn ki elektrik, l ap pran mwens tan pou tout bagay kapab melanje. E vwala, nou deja wè kòman swen an li gentan parèt byen bèl, byen vrèman kapab ede w demele, glise, tout bagay sa yo ki pral fè yon majik nan cheve w. Men pa bliye, pou w jwenn rezilta nan yon bagay, se pa annik fè l yon fwa epi ou kite l. Ou konprann, se yon bagay ou toujou, ou fè plis ke yon fwa pou nan yon sans ou kapab vrèman wè byenfè a. Men yonn nan bagay à première vue, se te bon, bon, bon bagay. Ok, donk an nou pase a laplikasyon. Ya, nou sot wè jan m sot fè bon ti swen sa, nou kapab wè jan kòmsi li vrèman glise, li kapab ede w demele cheve w vrèman, vrèman avèk ezans, ok? Epi li gen anpil, anpil bon vitamin. M sur ke cheve m yo, yo pral vrèman, vrèman kontan, ok? Ya, donk m pral lave cheve mwen, sa m te fè avan, mwen te sèlman fè yon swen avèk lalwa, pa vrèman swen, m sèlman te koupe mòso lalwa yo, epi m te pase nan rasin cheve, m te pase nan longè cheve m yo tou, akoz ke cheve m te vrèman mele avan sa, donk se sa k fè mwen te fè sa. Ok, donk kounya la m pral lave yo, tou trese m jis delage yo pou nou kapab wè. Nou deja konn ki shampoo m ap itilize, donk shampoo ki soti nan naturallymati.com, ok. M ap travay sou kèk pwodui pou nou, donk si nou wè nou pa twò tande m tou, se sa yo, ok mes chéries. Donk m pral lave cheve a epi m ap retounen. Ok cheri m yo, men kòman m fè. Mwen aplike swen an avan, answit m fè yon demelaj o dwa. Aprè sa, lè m fini, mwen woule yo pou tout cheve an, tout pwent kapab jwenn tout bagay. Ok, aprè sa, mwen pral mete sachè plastik la, epi vwala, mwen pral demele cheve mwen avèk bwòs oubyen peny. Lòske mwen menm mwen nan douch la, lè m pral rense cheve mwen, ok. Donk, se konsa mwen fè l. Men malerezman, m pa t montre nou tout detay sa yo aprè, paske m te vrèman ap prese pou m te kapab al chèche timoun yo. Donk, se sa k fè nou p ap wè tout sa. Magdalene Jean, se li menm ki te premye moun ki te devine ki engredyan kle a. Donk, ekri mwen sou Instagram pou reklame prim ou an. Sa m renmen avèk swen an, li vrèman, vrèman ede w pou w kapab byen, byen demele cheve w. Answit tou, deep conditioner mwen an, ki gen efè peppermint lan, kòmsi ki kite po tèt mwen yon ti kras fre. E anplis, jan m di nou an, sa li vrèman, vrèman ede m pou m kapab byen demele cheve mwen. Epi la, m kite cheve yo la anba plastik, m ap kite yo fè pou pi piti 40 minit. Epi pandan m pral kòmanse netwaye douch la, paske nou konnen DIY se yonn nan bagay. Depi kòmsi w ap fè DIY, ou sal tout kote. Donk se sa ma chérie, m panse se la m pral kite nou. Pa bliye lè w fin fè sa, w ap kite li nan cheve w, answit w ap rense li. Epi lè w fin rense, ou pa bezwen fè anyen ankò si ou vle. M ap sèlman rense cheve m, epi m ap penyen avèk leave-in mwen, Answit, bè pou m kapab sele idratasyon m, tou sa fè kwafi pwotektris mwen. Donk, si ou vle, ou pa bezwen fè anyen apre sa, jis rense cheve w epi vwala. Paske anpil nan nou, nou toujou ap mande m sa, anpil nan nou, nou toujou ap mande m sa, malgre m toujou di nou, apre mwen fin rense swen an, se bon, m pa fè anyen ankò. Ya, donk m te vle klarifye pou nou. Apre sa, si ou menm ou vle, ou pa twò konfòtab, ou kapab itilize yon conditioner apre ou jis fè rense cheve ou avèk yon conditioner epi ou rense, answit ou penyen nòmalman. Donk mwen menm, m vrèman konfòtab avèk sa, m p ap fè anyen ankò, sèlman m ap rense cheve m epi m pral penyen, m ap aplike sa pou m penyen yo. Ok mes chéries? Ya, m panse se tout sa m te genyen pou m pataje avèk nou. Pa bliye like, kòmante, abone si ou menm ou poko fè sa, epi pataje ti videyo avèk tout moun ou panse li kapab itil. Ok, n ap jwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt bèl ti videyo. Mèsi, bye bye.